Bonjou, bonswa a tout fanatik chanèl sa. Jodi a nou pote yon trè trè bèl videyo pou ou. Yon trè trè bòn nouvèl pou tout fanatik seleksyon nasyonal ayisyèn yo. Wildonald Guerrier anonse gran retou li nan seleksyon nasyonal. Nou raple nou sa gen kèlke mwa depi ke Donald te anonse ke l pran retrèt entènasyonal li, san ke li pat bay okenn rezon valab ki te koz li te pran desizyon sa. Yè nan yon match ki te opoze Kolèj Sen Jan avèk Frè Odil nan vil Okay, Donald Guerrier anonse youn nan objektif li pou ane 2021 sa, se retounen nan seleksyon e poukwa pa kalifye seleksyon nasyonal la pou yon koup di mond. Nou pap pale twòp, nap pran yon poz, sèlman nap mande w menm pou abòne ak chanèl la, like, pataje pou chak lè n lage yon videyo pou w ka jwenn li. Nap pran yon ti poz, nap tounen ak videyo a pou ou. Pou w fin antre nan peyi an apre tout sa k te pase e ou chwazi antre vin jwe match la se Grayson Donald. Bon, m santi m kontan e lè Bolo te pale avè m pou match la, m te di poukisa pou m pa vini. Paske pou sa moun Okay fè pou mwen, pou respè m gen nan Okay, donk m te di ke se sèl mwayen m kapab vin sipòte Okay, donk m te fè deplasman. Malgre ke m ak fanmi m e madanm pitit, yo di ke jodi a se fèt, pa fè deplasman, rete avè nou, m di non. E Okay fè yon bagay ki pap janm soti nan sipoze resipwosite a. Bon, m poze kesyon ki byen ki te anpil. E m sonje dènye fwa w jwe sou tèren sa, se fas a Africa. Lè sa w te make gòl sa la, lè sa America te bat 2-0. E jodi a w retounen sou pelouz sa, ki sans ou apre ke w retounen sou pelouz sa ankò? Bon, m santi m se tankou m te nan America de Kay, se tankou m t ap jwe Okay. Donk, se avèk yon fyète m rantre sou tèren an e pou m rantre sou tèren an, paske m sonje se ke se yon plezi pou m te la. Donald, a gran etonman, m wè w rate penalite, sa k pase jodi a la menm, sa k pase? Non, m panse misye ta pral nan bò goch la, m al mete l nan mitan kan. Èske se sou estime ou sou estime gadyen an? Non, pa sou estime, okontrè, m te byen konsantre. Men se jis ke m fè nan penalite ou gen yon chwa. Swa li gòl oubyen li deyò, ou gen 2 chwa. Donk m chwazi youn epi m mete l, men li menm li te, m pa konn si li te konn sa m ta pral fè, li jis kanpe epi vwala. Donald, objektif ou se kisa l ye pou nouvèl ane sa k antre a? Bon, objektif mwen se retounen nan seleksyon nasyonal e kalifye seleksyon nasyonal, poukwa pa pou yon koup di mond. E m ap byen di nou tou, 8 jen 2013 ki make pasaj mwen lè m te ann Ayiti, e kote ke m t ap jwe nan Amerika, epi le 2 jen nou pati n al jwe avèk Lespay, epi nou jwe yon match avèk Lespay le 8, kote ke m te fè yon gòl, m kite peyi a. Pou dat sa a, mwen deside fè yon match Okay avèk tout lè gran entènasyonal, dè atis, dè komedyen, tout moun sa yo, m panse ke n ap fè l Okay. Pou pasaj mwen, paske m te pase de, paske m te pase Okay. Donk m deside fè l pou sa. Ok. Jis pou di moun Okay mèsi. Ok, Donald, yon mo espesyal pou 2 klèb Okay yo, ni America ni Jovens de Cayes, se kisa l t ap ye? Bon, si m gen yon mesaj pou yo, se ke dirijan ki ap fè foutbòl yo, e yo sipoze pa wè pòch, yo sipoze wè ekip la dabò. Paske si ou bezwen kòb, fòk ou ka pran swen kòk la. Sa vle di ke ou gen yon kòk ou pral nan batay avè l. Si w bezwen kòk la bat pou l genyen, fòk ou ba l manje, fòk ou pran swen kòk la. Donk m panse se menm jan tou, se pran swen jwè yo, jere yo, menm si ke nou pa gen ase de mwayen, men kanmenm avèk le peu ke nou genyen, sipòte jwè yo e make sure ke jwè yo dòmi bonè, yo manje byen. Donk se sa k ap fè nou chanpyon chanpyona nasyonal, se sa k ap fè America ale pi lwen, oubyen Juventus oubyen lòt ekip la. E sitou e sou le plan ann di ekonomik tankou sektè prive, paske gen anpil moun Okay ki gen mwayen nan men yo pou ta sipòte ekip yo, paske yon ekip foutbòl pa fèt san lajan, pa fèt san materyèl. So, moun ki di yo gen lajan yo oubyen moun ki sektè nan sektè prive yo, fòk nou kapab sipòte, paske lè America al jwe, ann di America al jwe Lig dè chanpyon, dè klèb chanpyon nan Karayib, se nan Okay w ap avanse. Ou konprann, w ap bay moun anvi wè e sa ki America. Donk, m panse ke se pa sèlman jwè yo, ni se pa sèlman dirijan yo. fòk moun, lè gran palto ki nan vil la kapab sipòte ekip la. E avèk sa, m panse ke nou kapab gen yon Okay ki ale pi devan. Donald, dènyèman m te resevwa Mechack Jérôme, Info Football National remèsye w e nou toujou e fyè lòske nou resevwa yon sipèsta. Dènyèman, Triomphe America, nou te resevwa Mechack Jérôme e jodi a m resevwa Will de la Guerre, m panse atravè peyi an, m pa di se youn nan kwonikè espòtif e yo tout di m djòlè e ki gen chans sa paske gen anpil moun ki ta renmen pale a Donald Guerrier konsa, gen anpil moun ki ta renmen pale avèk Mechack Jérôme. Jodi a Info Football National remèsye w trè espesyalman e tout staff Info Football National, Info Football National la, Donald Guerrier. Bon, m konnen w bon, m konnen w djòlè se vre. Mwen menm tou m djòlè. Depi w nèg ou bon fò w fè djòlè. Se nòmal. Si w pa t bon. E yo di, yo toujou di sèl pa janm vante tèt li, men dèfwa sèl la vante tèt li. Donk, jan ou di an, e m kontan travay w ap fè a tou. E pou tout kwonikè espòtif an Ayiti, sou le plan nasyonal. E vrèman m kontan, san nou menm pa t ap gen foutbòl, e san foutbòl pa t ap gen nou menm. Donk nou wè bagay yo se, wè, vwala. Donk kontinye sipòte, kontinye fè bon travay n ap fè a, epi pou nou avanse foutbòl la, paske foutbòl la se nou menm jounalis, avan se jwè yo, epi fini pa nou menm. Paske si nou pa pote sipò nou, nou p ap gen foutbòl. E jwè yo menm yo p ap gen anvi. E se konsa m panse. Se tankou foutbòl avèk, foutbolè avèk jounalis, avèk dirijan.